Kòman nou ye? Jodi a nou vin pale egzakteman de konbyen vòl gold genyen pa semèn. E nou vin ede anpil moun konprann kòman yo kapab jwenn viza dominiken an trè fasil, sitou ou menm ki te depòte, ki t ap viv Brezil, ki prale Meksik oubyen ki prale Brezil. Enfòmasyon sa nou pote pou ou, se pou nou kapab fasilite ou akoz de viza Dominiken ki pa fasil an Ayiti, e ou menm ou gen opòtinite pou te kapab jwenn viza. Si tout fwa tou ou se yon moun ki ta depòte, men paspò ou te rete Brezil, avan ou voye pran paspò a, men kisa pou fè si tout fwa ou gen ide vwayaje. Nou konnen anpil moun nan moman an bezwen vwayaje Brezil, Meksik, ebyen nou pral pote anpil ti enfòmasyon sou vwayaj sa yo. Ou menm ki sou videyo a, n ap mande w pasyans ou avèk atansyon. Byen petèt. Ou kapab ede nou pataje videyo a, ou kapab gen pwoch ou ki jwenn enfòmasyon sa a. Se toujou yon fyète pou nou di Bondye mèsi paske li pèmèt nou toujou ansanm nan chak videyo. Anpil moun nan moman an gen pwoblèm viza dominiken. Sitou anpil moun ki bezwen ale Brezil, Meksik, avèk anpil lòt kote ankò. Viza dominiken an vin tounen yon bagay nou pa ka konprann. Viza dominiken an vrèman konplike. Kisa ou gen pou fè? Ou menm ki se yon depòte, oubyen ou menm yo voye retounen antre Meksik, Etazini, men sa ou gen pou fè. Si ou t ap viv Brezil, paspò ou Brezil, avan ou voye pran l, fè yo mete viza dominiken an sou li depi Brezil. Nou te di sa deja nan yon videyo, anpil moun te antre an kontak avèk nou, e anpil moun te fè pwosesis la. E pifò moun sa yo gentan Brezil, pifò moun sa yo gentan Meksik. Si tout fwa ou t ap viv Brezil, ou gen aksè yon viza touris nan men w, viza a li menm se yon lese pase li ye. Yo pa pral chante w kont lè ou rive Sendomeng ki kote ou met viza sa. Il fo ke ou gen yon viza sou paspò ou. Mwen toujou pote ti konsèy sa pou moun ki prale Meksik yo, lè mwen ede yo òganize vwayaj sa, mwen toujou di yo, toujou fè yon kopi rezidans Brezil la pou yo kapab wè nou t ap viv Brezil, si tout fwa yo ta poze nou kèk kesyon anplis. Men, tout moun ki ta soti Brezil ou antre Ayiti oubyen ou antre Sendomeng, viza dominiken an fini, ou pa bezwen al pase mizè an Ayiti pou jwenn viza sa. Depi ou t ap viv Brezil, voye mete viza a Brezil, l ap pi bon pou ou. Viza Brezil la, nou konnen se kèk ti pwosesis li genyen, men li p ap janm koute w 6 a 700 dola, jan ke y ap mande l la. E se konsa tou, w ap diminye kantite moun k ap mande viza sa a an Ayiti. Eseye chèche yon bon moun ki kapab ede w, yon bon moun ou konnen, ki kapab mete viza sa a pou ou Brezil, epi aprè y ap voye paspò a pou ou rapid, pou w kapab vwayaje. Nou redi sa ankò, si w t ap viv Brezil, yo depòte w, oubyen ou te desann Ayiti, oubyen ou te vini Sendomeng, depi viza dominiken an fini sou paspò ou, oubyen ou bezwen vwayaje pa Sendomeng, se tounen paspò a Brezil pou yo kapab mete viza dominiken an pou ou depi Brezil pou w kapab retounen Brezil oubyen pou w ale Meksik. L ap ankò pi fasil pou w kapab jwenn li Tanke ou kite tout tan ap pase, chak jou yo vin avèk yon nouvo lwa, epi ou gen dwa pa ka jwenn viza dominiken an pou w antre Brezil oubyen pou w antre Meksik. Ou menm ki jwenn mesaj la, pataje l pou anpil moun konnen. Gen anpil moun ki voye pran paspò yo Brezil, yo pa fè mete viza a pou yo. Lè yo rive Ayiti, se lè sa yo pral fè demach, li toujou parèt difisil. Ou pa bezwen la pou yo mete viza dominiken an pou ou Brezil. Depi paspò a Brezil oubyen depi ou gen aksè pou voye paspò a Brezil, y ap mete viza dominiken an pou ou, w ap ka tounen avè l. Jan ke nou ede anpil moun deja, ebyen ou menm ki pa t konnen, nou vin pataje enfòmasyon avè w paske nou wè viza dominiken an ann Ayiti, se pa yon ti bagay piti l ye, anpil moun klouwe anba a pou kesyon viza sa. Menm si ou te soti Brezil ou te ale Ayiti, ou gen pwoblèm viza. Menm si ou te soti Brezil ou te vini an Repiblik Dominikèn, viza ou ta rive fini, ebyen tounen paspò a Brezil, y ap mete viza dominiken an pou ou, w ap kapab tranzite Sendomeng paske ou genyen viza sa ki se yon otorizasyon pou vwayaje. Mwen gentan remèsye w ou menm ki pral ede nou pataje ti videyo a pou plis moun ka soti nan sitiyasyon sa a anba a. E lòt bagay n ap di anpil moun ki antre an kontak avèk nou, poukisa vòl gol yo chè nan moman an konsa? Non sèlman vòl gol yo chè, epi gen pafwa ou pa menm jwenn plas. Gol te konn vwayaje 3 fwa pa semèn, se te lendi, mèkredi, samdi. E jounen jodi a li ajoute yon lòt jou ki se vandredi. Gold vwayaje lendi, mèkredi, vandredi, samdi. 4 jou pa semèn, 4 vòl. Menm avyon ki vini Sendomeng nan, se li menm ki retounen Brezil. Men, vòl sa yo toujou kontinye chè. Se anpil kòb pou gen nan men w la pou jwenn yon tikè pou ale Brezil. Anpil moun poko kapab konprann, paske Sendomeng lontan nou konnen se kote tikè te pi ba pri. Men depi tout vòl bloke Ayiti a, zanmi m bagay yo pa dous. Epi Ameriken k ap vale teren se pou la premye fwa depi m gen bon lespri ke mwen menm mwen wè dola li menm li pi wo ke ewo a. Ebyen sa fè anpil moun pa kapab fin konprann sitiyasyon sa. Men tikè yo vrèman egzajere e si w pa gen yon bon moun k ap ede w chèche yon pwomosyon, zanmi m w ap peye yon tikè ekstrèmeman chè. E nou toujou la pou nou ba w sèvis, ou menm ki pwale Brezil, sitou ou menm ki anvi vwayaje nan Gol, se meyè opsyon ki pa fè eskal, nou konnen Gol li menm se Punta Cana li vwayaje avèk São Paulo vòl dirèk. E si ou prale nan yon lòt vil Santa Catarina, Brasilia, Rio de Janeiro, Porto Alegre, Goiânia, nou konn toujou jwenn koneksyon pou nou kapab ba ou nan vòl k ap soti Sendomeng nan, ki pa tèlman egzajere pa rapò avèk pri vwayaj yo. Ou menm ki nan yon sitiyasyon konsa, ou deja konnen l, se antre an kontak avèk nou pou nou kapab ede ou. Depi mwa out la kòmanse, nou konnen Gol vwayaje 4 fwa nan mwa a. Se lendi, mèkredi, vandredi, samdi. 4 jou sa yo, Gol li menm li opere Punta Cana avèk São Paulo. Men, jan ke m di nou an, Gol se pa sèlman moun ki pral Brezil li pote. Se pa sèlman moun k ap vini Sendomeng li pote. Gol li fè koneksyon avèk lòt lin avyon. Se sa k fè ou wè vòl yo yo menm yo chè. Menm si w pa pran l, yon lòt moun ap toujou pran l. Si toutfwa w ap vwayaje, antre an kontak avèk nou davans pou nou kapab kontwole kilè viza w ap ekspire, kilè ou sipoze vwayaje pou nou ba w tout akonpanyeman yo. E sa ki pi bèl la, si w gen yon moun k ap vwayaje pa Sendomeng pou la premye fwa, ou pa gen moun an Repiblik Dominikèn ki pou sipòte moun sa a, mennen l nan èpòt, solisyon an deja nan pla men w. Depi w vwayaje avèk ekip Lòm Enfo a, tout sèvis sa yo nou garanti w yo pou moun ou an fè bon vwayaj. Nou renmen w anpil, nou pote ti enfòmasyon sa yo pou ou, pou kapab ede nou pataje pou plis moun nan kominote a kapab jwenn yo. Menm jan nou te kòmanse fè, nou te toujou ap di moun ki gen timoun, men sa pou fè pou jwenn otorizasyon pou tounen Brezil, menm si rezidans ou pèdi, menm si l ekspire, ebyen se konsa nou toujou ap chèche. Imedyatman nou ede yon moun fè yon bagay ki pozitif, li reyisi l, nou toujou prè pou nou vin repataje l avè w, ou menm ki pa t kwè, ou menm k ap pèdi tan. Pou kapab prese vwayaje paske chak jou yo mande mete yon kwa wouj sou kote nou menm ayisyen nou prale. Nou renmen w anpil non pa m se James Pablo ansanm ansanm nou pi fò ansanm ansanm nou prale pi lwen rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.